Non pa m se Varda Love e mwen kontan ankò jodi a mwen rantre lakay nou pou nou pale de HMI e sitou pou nou pale de yon djaz. Ou menm ki ta bezwen, ki ta anvi poze kesyon, nou ka toujou poze kesyon sou chanèl sa e nou ka toujou mande nou ki djaz nou ta renmen ke m fon ti analiz de li. E jodi a mwen chwazi pale de Bedjine and K-Dilak. Donk, bon, sa, ann di sa fè kèlke tan, depi aprè mesye dam yo e retounen sur scène, paske nou konnen yo te fè yon ti peryòd break, e depi lè yo retounen an, e m wè ke yo manke vrèman a lafich. E m panse ke èske nan moman an se Bedjine K-Dilak se on se nouvo mizik yo bezwen? Byen si mwen wè Bedjine anonse e nouvo mizik e n ap tann. Men m panse premyèman faktè m panse ki koze ke medam, mesye dam yo fon ti bese seryezman. Lè n di bese, n ap pale de afich e premyèman genyen pwoblèm e genyen pwoblèm e ke nou tout konnen e jan peyi an ye la e tout moun jan pwomotè yo te ka fè bal paske pouvwa dacha yon ti jan bese e tout moun pè soti donk m panse ke sa vin rann tou e li difisil pou Bedjine ak K-Dilak ki rete bò isit. E gon lòt faktè ankò, sèjousi, m pa konn si n fè remak lan, e ann di ane pase an, ane pase ann di 2024, 2025, mitan, ann di mitan 2025, 2024, tout djaz se te bò isit ke yo te konn monte pou yo vin, pou yo pèfòme. Paske Ayiti te blanch. Sa vle di ke tout djaz pa t rete Ayiti e m te konprann sa tou, tout djaz e se te bò isit la ki te mache an, ki te la pou tout djaz. Tout djaz nèt, e m panse sèl djaz ki te rete isit, ki te rete Ayiti, se kreyòl la, kiyès ankò ki te rete Ayiti? Men pratikman tout djaz se bò isit la. Epi apati de, ann di, vakans 2025, jiyè, jen 2025, djaz yo retounen pa pil, pa pakèt ann Ayiti. Donk, vi ke djaz yo retounen pa pil, pa pakèt, anpil vil pwovens, tout djaz, djaz ki te gen 4, 5 an ki pa t janm egzanp, Klass ki pa t janm desann Ayiti, desann Ayiti, yo fè bèl pwogram. Gen Anie Alerte, Zile ki desann, genyen pratikman tout djaz aktyèlman la se Ayiti, desann Ayiti, donk pa vrèman gen anpil aktivite bò isit lan. Donk, vi ke m panse ke mesye dam yo pa ka deplase, paske se si ke pwomotè mande pou Bedjine ak K-Dilak, men malerezman yo pa ka deplase. Sa se youn nan faktè m ta di ki on ti jan fè mesye dam yo trennen nan sa ke yo te ka ofri nou. E paske kote mache a ye a, si ou gen difikilte pou ale, donk, paske si w pa pwodui, se, m panse atis, se metye ki pi, m ta di ki pi engra. Depi, menm si w tande yo dèyè w, yo renmen w, ouh, jodi an semèn sa yo, se anlè anlè nèt, depi kòmsi piblik lan pa wè w, depi ou pa jwe, depi ou pa gen mizik k ap mache, yo jis se fon ti kanpe sou ou tou. Donk, m espere paske djo sa pwomèt anpil, se yon djaz ki lou, ki t ap byen jwe, e ou wè ki djaz la t ap pran valè au fil des années, sitou Bedjine ki te timid sur scène lè l te fenk kòmanse, ki pa t ko gen kòmsi ka bay bon animasyon, kòmsi nou konprann sa, e mentenan Bedjine vrèman ou wè diferans lan, ou wè l fè animasyon, ou wè se pa menm bagay lan. Donk mwen espere ke sitiyasyon sa, paske pou mwen menm vrèman sa ki fè ke nou wè Bedjine ak Kadilak on ti jan pa cho cho jan l te ye, ann di 1 an edmi de sa, se vu ke kounya, wè si pa egzanp, Se te menm bagay la, tout djaz te still rete bò isit, Etazini, etc. Nou t ap santi, paske pwomotè t ap vrèman fè apèl a Bedjine a Kadilak. Men kounye a, vu ke sitiyasyon peyi a, pwomotè yo plis al jwe Ayiti, tout djaz desann Ayiti, vu ke mesye dam sa yo pa ka desann, donk sa vin kreye, m panse, ti ralanti sa. Donk m espere ke tout bagay mache, paske mesye dam yo tèlman pwomèt, donk m espere ke tout bagay reprann pou yo jan li sipoze reprann nan, paske yo gen anpil potansyalite, djaz yo jwe byen, e Bedjine ap jwe, Kadilak ap byen jwe, e djaz lan ap jwe, donk m espere ke nou wè mesye dam yo nan plis afich, e kòm Bedjine anonse ke l pral lage, n ap tann, n ap tann sa Bedjine pral lage an, pou nou ka vrèman retwouve, m ta di, jan djaz la te prezan, pou li retounen prezan konsa. Donk, mwen menm se sa ke m ta di sou Bedjine a Kadilak pou le moman. E se si ke si gen lòt bagay, m panse m ap retounen. Espere ke Bedjine pral pote vrèman de hit ke l konn abitye fè deja. Donk, mèsi, se te avèk vous Varda Love. Pa bliye, si w vle poze kesyon, ou ka toujou fè l anba videyo sa. E ale sou paj Varda Love sou TikTok, Instagram, YouTube. Se la w ap jwenn mwen, se la w ap ka poze m kesyon. Se la ke w ap ka ankouraje m, pataje, like, di m sa nou ta renmen m ajoute nan travay la, sa nou pa renmen nan travay la. E vwala, e tout dosye HMI, nou la, n ap pote ba ou. Mwen ale, a la pwochèn pou yon pi bèl ribrik.